Mes amours, jodi a nou pral prepare yon savon pou moun ki gen po gra, ou menm ki gen po grès, ou bezwen yon savon ki pou ale ansanm avè po w, ok? Savon sa m ap prepare espesyalman pou mwen menm paske mwen genyen po grès, ok? Premye engredyan ke nou wè mwen mete poud nwè ki gen koulè jòn abriko a, se turmeric, konsa ke mwen wè anpil moun di l, men nou konnen l kòm safran oubyen kourkouma, ok? Apre sa, poud blan an se avwàn moulen. Se te yon avwàn an grenn, mwen menm, mwen moulen l nan blende. Apre sa, m ap itilize sitwon avè savon, ok? Savon w ap itilize a ap depan de ou. Si w gen baz savon, ou kapab itilize l. Men si w pa gen, ou kapab itilize yon savon ki natirèl, ki pa gen anpil pwodui chimik. Apre sa, sa nou wè nan ti bòl jòn nan, ke nou konn nou pa wè l byen paske se yon jèl lalwa li ye, nou konnen li transparan. Se li kòm youn a de kiyè jèl lalwa, ok? E pa anpil paske nou wè savon m ap itilize a, se yon ka nan yon liv savon, ok? Nou wè moso a pa gwo anpil, ok? Kounye la, mwen fin prezante nou engredyan an ki se koukouma oubyen safran, avwàn an poud, sitwon, jèl lalwa avè engredyan prensipal la ki se savon. Men si w gen yon baz savon li t ap pi bon, ok? Paske baz savon an li pi fasil pou fonn paske li vini espesyalman pou sa. Men mwen menm pa kote m rete a m pa jwenn li achte, ok? Savon ke m ap itilize a se yon savon ke mwen achte nan yon makèt. Ou kapab jwenn li nan makèt paske li pa yon savon ki gen anpil pwodui chimik, ok? Se yon savon pou moun ki gen po sansib, ki gen po fen. Apre sa, se yon savon tou ou kapab lave vizaj ou ladan paske li pa yon savon ki twò fò, ok? Nou deja wè pwosesis ke mwen fè a, mwen graje l nan yon graj. Apre sa, lè m fin graje l nan yon graj, mwen te mete l sou beny de mari. Men pandan bòl sa ke nou wè m ap transfere l kounye a. Men lè m mete l sou beny de mari, mwen wè li difisil pou l fonn, ok? Mwen wè l pran twòp tan, li pa bagay. Apre sa, sa m fè, mwen vin tou mete l nan yon ti chodyè pou mwen fonn li. Men lè m mete l la, tou savon an pa fasil pou l fonn. Tankou li pa fonn byen rapid, tankou menm jan avè yon baz savon, ok? Sa ke mwen te vin itilize, paske nou wè engredyan ke m gen yo, se engredyan majorite nan yo, tankou nou wè avwàn nan, ni turmeric la, se an poud. Apre sa, se pa anpil savon li ye. Men m te oblije ajoute yon ti kal dlo pou li te kapab fonn. Nou wè kòman li te moute, li tonbe, ok? Mwen te oblije mete yon ti kal savon pou li te kapab fonn. Kounye la savon an fin fonn, pandan l ap fonn mwen brase l anpil paske vrèman vre, nou konnen m di nou e pa yon baz savon ye, se yon savon, ok? Li pa t vle fonn rapid. Ok, kounye la, jan nou wè mwen moutre nou an, li deja fin fonn. Kounye la, m ap tou pwofite pou li pa gentan di, m ap mete demi kiyè safran. Ok, mwen pa mete anpil paske nou wè savon an pa anpil, nou konnen safran ka fè po nou jòn, ok? Nou pa bezwen lè nou fin lave vizaj nou ansanm avè l pou l fè po nou jòn. Kounye la, mwen ap itilize avwàn. Nou konnen avwàn nan bon pou moun ki gen po grès, pou moun ki gen bouton, si w gen po sansib, ok? Avwàn nan bon anpil. Lalwa ap idrate po. Lalwa se kòmsi se yon griserin li ye. L ap bon pou idrate po. Yon antimikotik, li sikatrize anpil, tankou si w gen bouton. Apre sa, m ap itilize sitwon. Nou konnen sitwon li menm li gen vitamin C, ok? Vitamin C a li bon pou sikatris, li bon pou l seche bouton, e konsa tou li bon pou l pwòpte figi w, retire kras, li bon pou tiye mikwòb, ok? Apre sa, lè m fin mete tout engredyan sa yo, sa ke m pral fè kounye a, mwen pral bat li anpil pou m fè tout mele. Fò w pran yon bon ti tan lè w ap bat li, ok? Konsa tou si w gen yon blendè a men, l ap pi fasil. Men mwen menm mwen pa t gen blendè avè men, ok? E sa k fè mwen bat li konsa anpil. Si w gen yon blendè a men, ou p ap pase tout mizè sa yo, l ap byen fasil. Nou wè kòman savon an gentan chanje koulè, ok? M ap bat li, m bat li anpil. M ap di ou menm si w gen po sèk, po sèch, savon sa jan ke mwen prepare l la, li p ap bon pou po. Kisa w kapab fè? Si w gen po sèch, ou bezwen itilize yon savon pou vizaj ou bezwen prepare l, ou kapab, yon egzanp, retire sitwon an. Nan plas sitwon an, ou ka met yon ti lwil kokoye oubyen lwil oliv oubyen yon lwil ki bon pou vizaj ou ki rete po w byen. Si w gen po ki sèk, ok, ou pa bezwen mete sitwon an. Retire sitwon an, mete yon ti kras lwil, paske moun ki gen po sèk, yo bezwen pou po yo idrate, men konsa tou yo bezwen nouri po yo, ok? Yo bezwen pou po a gen lwil paske po yo sèk. Men mwen menm, mwen gen po grès, mwen pa bezwen pou po m gen lwil, se idratasyon mwen bezwen, sa fè mwen itilize lalwa avè avwàn nan. Apre sa, pou bouton, pou netwaye figi w, sitwon an bon, ni turmeric la tou pou fè po w bèl, ok? Kounye la, savon an gentan byen, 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 byen bat. Nou wè kòman li ye kounye a, li gentan byen bat. Kounye la, sa ke mwen pral pase pou m fè, mwen pral mete l nan yon resipyan. Si w gen yon mòl silikòn, ou kapab itilize l. Men mwen pa gen mòl silikòn, m ap itilize 2 ti bòl sa yo, ok? Ou kapab itilize kenenpòt veso pou ba l fòm, pou l ka kenbe kò l pou lè savon an sèch, ok? Ou p ap gen okenn pwoblèm. Men si nou wè veso a di, sa ke nou kapab fè, nou kapab pase yon ti lwil pou lè n ap dekole l, pou savon an ka dekole byen rapid. Apre sa, m ap di w, si w rive jiske la ou poko abòne, kisa w ap tann ou poko abòne? Si w gen kèk kòmantè, kite yon kòmantè pou nou. Apre sa, sa ke mwen bezwen di nou, se pa yon videyo, yon tutorial ke m ap fè pou m moutre moun fè savon, non. Sa se savon ke mwen menm m ap prepare pou vizaj pa mwen. Kounye la mwen fè videyo a, mwen pataje ide pa m ansanm avè nou. Paske m konnen gen anpil moun li ka se pa konsa ke nou fè l, chak moun gon fason nou fè l. M ap di nou mwen te fè l di byen rapid paske mwen te mete l nan yon friz. Lè ke mwen t ap prepare l la, li te deja lannwit, mwen pa t vle tann pou nan demen si Dye vle pou m kontinye videyo a. Mwen te mete l nan frijidè. Li pa t menm pran inèdtan pou l te gentan vin di, ok? Lè m di di a, mwen pa di se tankou li vin glase tankou yèl, non. Sinon pou savon an vin kenbe kò l pandan li frèt la, ok? Gade fòm savon an pou nou wè, gade koulè l, nou wè ti savon an byen bèl, ok? Kounye la nou wè li deja fin di, ok? Savon sa tou ou kapab itilize l pou benyen tout kò w, tout po kò w, ok? Sa ke m ap fè, sa ke m ap lave vizaj mwen an, mwen ap koupe l apa. Mwen sa mwen lave vizaj mwen, mwen pa benyen ansanm avè l, ok? M ap mete l nan yon lòt kote. M p ap benyen ansanm avè l. Ou kapab itilize l fason sa, ok? Gad fòm savon an pou nou wè. Di m kòman nou wè savon an rete. Èske savon an nou pa renmen l? Ou kapab prepare yonn konsa, kite yon ti kòmantè. Oubyen si ou menm tou e pa konsa ou konn prepare l, nou kapab kite yon ti kòmantè, ok? Paske mwen di nou se pa avè baz savon ke mwen prepare l. Paske nan moman mwen pa t gen posiblite pou m te jwenn baz savon an kote m rete a, mwen pa jwenn kote ki vann li pwe, ok? E sa k fè mwen prepare l avè savon, ok? Apre sa, m ap di nou konsa, si w rive jiske la, abòne, like, mwen espere ke nou renmen.